Se depi semèn sa la, se defisi sèlman m ap fè, man. Nèg yo se pete y ap pete mouda mwen, man. Sa se depi maten, se yon sèl boul mwen nèg yo ap vin jwe la. 0 3 30, 0 3 30. Boul sa pa fouti pa yon boul djab. Sa k ap fèt la baz? Anfòm wi, man. Monchè m vin jwe yon boul la wi papa. Ki boul ou bezwen la menm? 0 3 30. Gèt mesye boul sa mesye. Se yon boul, boul sa, se li sèlman yo achte la mesye. Fè maj la pou mwen papa. 3 30 a konbyen? Monchè, a 300 goud. Agèt! Maryaj. Monchè mete 400 goud. Gèt, maryaj la 400 goud. Gèt. Maryaj 400 goud. W ap vire l ou m ap vire l? Monchè, m ap vire l konsa paske. 3 chif, non. 3 chif. M bon. Ou bon. E pa gen pwoblèm non. Mwen kenbe sa non. Ok. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Se konsa misye vini menn jwe 0 3 30 menn pakèt kòb sa mesye. Si boul sa tonbe. Pa bon di si boul sa tonbe monchè. Sa fè kòb wi. Bagay tou se m pap mawon tou. Antoulèka, m ap swiv. Non, m pa gen kòlèt si moun la m cho wi papa. Ok, ok, ou mèt vini, ou mèt vini, ou mèt vini. Se sa k ap fèt la. Poze. Ou sonje vòlè nan nan, papa? M pa t vòlè non, bro. Se sa ou sot vann nan? Kote yon nèg m t ale la? Kote yon nèg? Wi. Anndan la se sèl faktè a k rete la, frè m. Matant mwen pa vle nou jwe bòlèt. Se yon sèl bagay matant mwen ap preche nou pa jwe bòlèt. Frè m, pral di matant mwen sa tande. Non, kouzen, m pa t jwe bòlèt non, kouzen. Di matant mwen sa, frè m. Ah, monchè, kouzen. Bay di matant mwen sa, frè m. Ok. Kèt mesye. M kwè se kouri misye kouri gentan al di mwen menm sa. M pa wè kote misye fè la non mesye. Kèt. Waw, men sa m ap fè. Si m ale lakay la, manman m ap defouye m. M p ap gen dlo ki pou lave m. M ap oblije, menm yon ti pye bwa la, m ap sere fich la pou m pa, m ap fè sa. M pral vire dèyè la, m pral gade. Pa wè li prese non, li prese. Li prese konnen li pral lakay li. Fòk konn jòj tonton. Ayayay! Kòm li te di e pa bon lè li sot jwe, sa ye a m ap jwenn li. Ok, ok, ok. M konnen li pa te sot jwe bòlè. 0 3 30. Manman m mouri bèl dat. Matant se matant ye, li pa ka vin mande m pou fouye pòch an. Ya, m ap fè sa ankò, m ap fè sa. Mesye oh. Kouzen, m pale w monchè, kote w prale konsa menm? Sa k fèt la kouzen? Chita la non, sa k cho menm? Nou poze monchè. Kòman bagay yo ye menm? Bon nou la konsa. Kouzen men, nenpòt jou men. Mwen on jan nan kay la menn, genlè paske m te di w afè jwe bòlèt la menn. Bon koze ou konnen m pa jwe bòlèt, lè vini si manman m konnen m jwe bòlèt la, l ap gen kont ansanm avè m koze ou konnen m pa jwe bòlèt, tout lè m ka fache ansanm avè l. Chache menn. Chè talè m chita la m t ap koute yon emisyon menn. Yo koupe emisyon an pou pase boul ki bay yo. M tande 03 premye lo. Premye lo, m tande 32èm lo. 03 32èm lo. Kyèt! E sa w gen w sote konsa? M konnen w pa jwe bòlèt. Non, m pa jwe non, kouzen. Ou pa jwe? Non. E sa k fè w sote konsa? Non, se paske w di 03 premye lo epi 32èm lo, m byen etone. Dakò, pa gen pwoblèm. M ta swete sa w di a se sa. Ebyen kouzen, kòm se nan lari m te ye, pa gen pwoblèm. Ebyen pa gen pwoblèm non. Dakò, m ap tann ou lakay la. Yeah, bas. Ya anfòm. Yeah. Mesye, mesye. Gade, gade koze non mesye. Ki vle pran m nan may. Boul a nèg la bay, li pa jwe bòlèt. An bèy pran fich la non. Pa reponn. Kouzen ou la toujou? Ou la wi kouzen, chita non men. Pa gon tris konsa men. Ah, konnen kouzen. Monchè. Mennaj ou kite w oubyen sa k pase w madanm ou kite w, sa k pase w tris konsa, ou pa t konn konsa non men. Monchè se pa madanm ki kite m ni se mennaj ki kite m non nèg. Monchè ou konnen kouzen m pa ka kache w baz. Monchè, m gen yon pwovèb ki di nan lavi tout sa w kache gen yon bagay dèyè do l. Monchè, ou wè lè w te wè m soti anndan. Anndan bank lan, ya. Anndan bank lan. Monchè, se bòlèt la m t al jwe baz. Men ou konnen, sa k fè m vin di w sa, m santi m tris. Lè w di m 03 premye lo, 32èm lo a. E yo te jwe. Se yo m te jwe. M al chèche pou m wè kòman m te kab al touche, monchè m te sere fich la yon kote. Yon kote, ok. Paske si m al avè fich la lakay la. Non, matant mwen t ap domaje w monchè. Monchè m sètoblije te sere l yon kote, men kounye a men chèche m pa wè fich la. M pèdi kòb la. Monchè kouzen ban m di w byen. Nou kouzen, n ap kouzen nèt. Lè m te di w sa, m wè li t ap pi senp si w te di m monchè kouzen, m pa m t ay jwe bòlèt vrèman, m te gen yon boul m t ay jwe, tanpri souple pa y di manman m sa paske w konnen swa m bon oubyen m pa bon. Men konnya la, ou pèdi fich la. Talè a m gen yon nèg ki sot pase la devan m lan, ak yon fich bòlèt nan men l, li di jwenn li van k ap chaye. Ou pa ka al avè m kouzen. Nou ta va gade kote nèg la ye a monchè. Wata. Monchè, yon bon ti kòb m jwe wi kouzen. Konbyen w te jwe? Monchè, m jwe pou 700 goud wi baz. Monchè kouzen bon bon. E mwen ki te pran fich la wi kouzen. A monchè! A monchè monchè! A monchè! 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 Mwen ki te pran fich la wi. Bon, sa w gen? Al touche m. Talè frè, talè. Talè. M ta wè bon kaka wi lè sou pa te vini. Woy! Talè monchè!